fason, sa k jere menm menm? Pa gen anyen m jere mwen, depi m maten m pa fè way monchè. Kòman ou pa fè way la menm? A pa fè way la, e pa nan fimen non menn, ou konnen m fimen menn. M konnen ou pa fimen menn, sa k pase? A menm sou figi m la m grangou menn. Depi maten menn. Ou pa janm pa grangou menm? M pa jwenn anyen lakay mwen menn. Men kaka menn. Ay, sa k pase? M pa menm gen kote Nixon non menn. A menm mwen m pa wè misye nan baz non, misye tou ap bay reta nan baz wi menn, misye konnen li chèf baz la menn, bay, e li pou bay bagay pou bay menn. Misye yon vye retadatè li ye menn. An mwen a nèg sa yo menn. An pasan, konbyen fanm ou gen dèyè la menm? A misye ap pale m de fanm menn, m pa nan bagay sa yo pyès menm. Kounya e bagay grangou m ap jere la menn. Lè sa, si Nixon vin la l pote yon bagay nou mwen nan pale de sa menm. Sa gen lap nan konsa mesye? Myann monchè, m pa pran respè nan men w atis. Ou pa ka pa pran non. Ou pa grangou menm. Se pa grangou non li menm. Chita papa, chita papa, ou konnen yo pi gout ou pa wotè menm non. Sa gen mesye? An poze menn, poze menn. Yo, m gon bagay m rayi lakay ou atis. Sa gen menm? Ou pa janm pa anreta frè. Se pa fòt mwen non mesye. A pa sa menn, pa gen anpil bagay m pral di w la non menn. Ou pa t pot anyen nan valiz la menn. A ki si m ti bonbon la wi menn, ou konnen. Pa dem non mesye, m pa ka mache mesye, m pa pran ti bonbon pou nou mesye. Sa m konnen, ban m separe l. Se pa, ah! Ban m separe l. Talè, talè, mesye, talè, silans, silans, mesye, talè, ban m di yon ti bagay. Mesye, nou konnen, e mwen ki pi gran nan mitan nou la. Kòman w fè prese konsa la, mesye? Talè, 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 m ap separe, m ap separe. M ap separe. Youn pou pran? Non, m ap pran kat. Sa, m pran sa, mwen. Talè, bon, kenbe chak, non, pa, ban m chache atis. M montre w. Mesye, nou visye twòp tande mesye. Ok. Mesye. Ay, ti kalm pran, E twa frè n ye fò n antann nou mesye. Li ret youn, li ret youn. Mesye, pa moun papa nou mesye. Li ret youn. Pa moun papa nou. Li ret youn. Bon. Bagay 6 sigandan. Wi. Wi. M pran de, l ap pran de. W ap pran de. Ok, wi. 6 sigandan. Ban m pran lòt. M pa ka bay non baz. Ou mèt pran. Kòman? Ou mèt pran. Se tou ap jan pe gen bay. Mesye, mesye, si mwen sa k monte nan tèt mwen nan moman la, mesye. Mesye, gad jan n ap chit, mesye. Gad jan n alèz non. Mwen, si nou youn ta gen ide pati kite nou la, mesye, se kòman n ap santi nou lè nou rive pi devan menm? Nou youn p ap janm ka pati kite lòt la, monchè. N ap viv tankou frè la, menn. Mesye. E pou n ret la, menn, pou n bat mizè Ayiti a, menn. E lè n ka reyalize yon bagay Ayiti, n ap reyalize l, menn. An pasan tou, mesye, ou konnen m gon bagay pou m di nou, mesye. M pa janm gen chans di nou sa, mesye. E pandan nou rive sou sa, mesye, m tou gen chans pou m di nou li, mesye. Sou mwen pase, mesye. Matant mwen aplike mwen byen lontan, mesye. Men la poko janm tonbe non, baz. Talè, ou konn sa k monte nan tèt mwen la nan moman? Si w t ale, m t ap vrèman kontan, menn. T ap bèl anpil, wi. Paske nou tout te ka pati annapre, menn. Alèz, mesye. Depi dat tou, mesye, bwa kale. Nou tout anlè, mesye. Kèt. Frechè sou frechè. Sa w di, menn? Sa w wè, menn? Rèd, rèd, wi, menn. Kèt, menn. Mwen renmen ide a. Priye pou mwen, mesye. Ah. Fò m fè yon gwo priyè pou ou la, kounya la, menn. Priye pou mwen, mesye. Si se pou m ta pati, mesye, tout bagay nòmal. Yo, menn, kontinye pran pasyans, menn. Kontinye pran pasyans, menn. Yon jou kanmenm l ap tonbe, wi, frè. Sa de baz. E mwen, m t ap byen kontan sa tonbe, frè. Alèz, menn. Sa m t ap di tou, menn. Pran pasyans, menn. Kèt, mesye, ki fòmilè sa k gen sou telefòn mwen la, menn? Ou konn sa, menn? M pa konn bagay sa yo, non, frè. M pa konprann li menm, non, menn. Kèt, mesye. Waw. Li ba la pou wè, menn. Men m pa konprann li, menn. Oh. Oh, matant mwen t rele m wi menn. Pran apèl la non menn. Kèt. Alo? Bonswa matant. Kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm wi gras a Dye, e ou menm, e fanmi w, kòman yo ye? Tout moun byen gras a Dye? Ok, ok. E vre matant? Oh, epi kounya m wè l moute wi. Mèsi matant, kounya matant m ap pale bagay sa, kounya. Mezanmi, mesye, m delivre baz, m delivre. Ebyen ok matant, mèsi anpil. M pral jere sa kounya matant, talè m ap jere sa. M ap rele w aprè yon ti moman. Dakò matant? Ok. Ba di w menn. Gad mesye! Men sa n ap pale a! Ba m fè priyè m yo pou granmesi non atis. Sa misye gen la menn? Sa w gen la menn? Misye son vye nèg li ye wi menn. Pa gen anyen non mesye. Imajine w nou la nou 3 menn, n ap manje ti bonbon nou ansanm menn, epi tou pral deplase kite nou la menn. Sa di la menn? Gad travay misye! Sa pou di m pa pran tren nou mesye? Gon bagay menn, m ap di w sa. Se vre ke tout sa e souvni wi, pafwa fò n reflechi ak sa pou n panse a nèg la, pandan nèg la ale a menn. Pati a bon menn. E kontan pou misye ta kontan menn. Sa k pou di yon jou, misye ap di kèt, bon pa sa entèl menn bon bèl grenn tenis pou li. Yon bèl grenn mayo menn. Misye pa konn sa sa non menn. Pati nèg la bon pou nou menn. Vye nèg ou ye wi menn. Bèl ide mesye. Men men. M p ap rete non, men. Apa misye gentan ale? Gentan ale, men. Ah, m pa kraze baz konsa, men. Ah, monchè, men, kote m gen bagay m jere la. Misye te grangou vre. Ale avè w, papa. E, ou te gate boule lakay ou a, men. Hein? Te ou gate boule lakay ou a. Monchè. Ah, byen, pa gen pwoblèm non, G. Yeah. Eh, jere sa, frè. Yo, m pa konprann ou non, papa. Sa k pase misye la menm? M fin di misye sa, m wè misye te byen tris, men. Bon, nèg la ka tris vre, men. M pa kont misye, nèg la ka tris, frè. Ebyen, ok, men. Yo, kè m kontan, wi, men. Ebyen, konsa w fè? Ou pral jere bagay sa yo, men. Tèt chaje, man. Yo. Patnè m, ou konnen tout bagay ok, men. E frè m ou ye, papa. Yo, ban m tout ti pawòl, men. Ou pa kont pou granmesi, non, men. Ah, monchè. Enjoy, yeah, man. Ale, non, men. Yeah, man. Yeah. Kèt, man. Kè m kontan pou misye, man. Bon. Pa gen pwoblèm. Misye ap jere m bagay sa yo byen, man. M di mèsi Bondye pou li, paske misye te, gen pwen misye ap priye anpil pou bagay sa, man. Ay, m p ap ka ret la tou, non, men si tout nèg yo ale, yo kraze baz sou mwen, fò m ale tou, man. Sa k ap pase konsa? Se pa ka la a nou 3 menn, nou leve depi piti menn, nenpòt sa l ap manje, li ba nou. Nenpòt sa m ap manje, m ba li menn, epi tou misye ap fè travay sa. Epi tou travay sa ap gentan ap fèt la menn. Epi tou mwen m ap manje pousyè an Ayiti. Li p konn ede m menn. Li p konn ban m ti bonbon dèfwa menn. Ou touye grangou nan vant mwen epi tou misye ap kite menn. Misye pral panse avè m ankò menn. Antoulèka menn, m gon plan. Paske menn pa gen wout pa bwa menm. M konn tout wout pou misye fann. M gon plan pou misye. E fò m kwaze a misye kanmenm menn. Wè demen la m ap tann misye. M bliye ti nèg yo m pati wi menn. Waw. Nèg yo pral panse sa mal wi. Kòm mwen gen nimewo yo, m ap rele yo m ap di yo sa. Lavi frè. Pa fòt mwen mesye. Ah bon, e pa misye k ap vin la? Sa l ye? M pa konprann non men. M pa konprann. Ki wè w prale? Ariel ki papa w ap pati an. Kyèt manman w. Ki bò w ta prale? Hein? Meyè solisyon an la, se pati al nan syèl, tande. Kokorat. M ap manje mizè Ayiti w ap manje. Nan lavi, prèske pa gen okenn moun sou tè sa a ke w ka fè yon ti mòso konfyans. Imajine w, 3 ti mesye sa yo te toujou ansanm. Tout sa yo genyen yo pataje l ansanm. Epi jounen jodi a, gen youn ki arive trayi lòt pou yon vwayaj. Sa tris.